Ban m taye banda m sou ou, konpè. A men, ou ka toujou taye banda w. Men jan w wè m di w la se. Kòm di konpè, m ka tonbe nan plas li a wi. A men konpè, jan mwen eksplike m bagay la, e kote w m tounen ankò wi. A men konpè, m ap tann ou. Ou konn kay la, ou konn nan ki zòn ou kay, ou konn kote w ka jwenn. M ap tann ou. Konpè. A men konpè. Madanm nou mele wi. Jan m wè bagay la ye la, madanm nou mele. Bon, eskize mwen pè a. Madanm mwen. Bon. Adje. Wi, byen madanm mwen. Ya pa gade. Wi, wi, wi. M konnen w nan zòn nan, pa gade m non. Pa gade m non madanm mwen. Ok. Mesye o! Kounya la, jan konpè m renmen bay manti. Jan konpè m renmen bay manti. Men kounya pou ti nonm li al tonbe nan bagay sa. Jan ti nonm sa bat bouda l. Jan l bat kò l. Sa wi. Sa, kòman l fè al enplike nan bagay konsa? Pou l al antre nan bagay bay moun kout wòch. Si l pa t ladann la, pa t ap di anyen non. Pa t ap di anyen. Kite l pèdi. Antouka, sa degaje li. Bonswa pitan. Bonswa, kòman w ye? Mwen byen, e ou menm? Anfòm. On bagay Kevin kite ban m ba ou. Oh, kisa l ye la? Yon lèt wi. M pa rete non. Oh, ou pa rete? Wi. Bon, An Jewòm. Madanm? M pa ka konprann kisa pè Atchou di m la non. Chay kann sot sou tè tonbe sou zepòl. Tout lè m ap mache la m pa janm di Anizèt la. Bagay sa yo, lansyen zansèt yo toujou di bagay sa. Lakay la lè w di w chay konn sot sou zepòl tonbe sou zepòl, m ap di sou zepòl tonbe sou zepòl la. Lè chay la sot sou tèt ou tonbe sou zepòl. Se lanmò ki nan lakou a wi, ou pa konprann? M pa ka konprann bagay sa non. A men si w pa konprann, ann al kot pè Atchou toujou. Sa di, si w wè nou kanpe ti nonm nan la, se swa ke m mouri, e swa ke w mouri, oubyen swa konpè gwo Nou pa ka di Kevens konsa, n ap tounen kote pè Atchou. A men, madanm ann tounen, paske mwen m pa ka fè anyen la ankò. Ou pa t konprann bagay la toujou? M pa t konprann. Depi lè m ap vin la menm m ap panse a bagay sa, bon m poko ka antere moun. Ann ale, ann ale, ann tounen kot pè Atchou, m ka konprann bagay la pi byen. Mesye konpè! Oh, konpè! Nou tounen kote w ankò. Ann tounen ankò? Wi, pè a. Madanm nan bay tèt li pwoblèm pou bagay la pou mwen. Men pou kisa konpè? Nou pa ka fin konprann li. Sa l ye la? Wi, pè a, m tounen ankò. Afè bagay k ap di chay kan sot sou tèt tonbe sou zepòl la, m pa ka konprann li menm paske kè m an boulvès. Adje! An sa ou pa ka konprann? Fè m konprann pè a, m pa konprann. Menm ke ou menm ou te ka pa konprann, men konpè m ta dwe konprann ti pwovèb sa. Sa vle di mwen m ap panse ak li. Konpè m li vrè granmoun, li konn ti pwovèb sa. Sa vle pou konprann, m bouke konprann. A men ou fann pa, ou fann pa kwa nou pa ka konprann, m ap esplike. Wi. Lè yo di w bagay sa, chay ka sot sou tèt li tonbe sou zèpòl, enben se lanmò wi k ap gen nan lakou. Lanmò a konpè. Se lanmò k ka gen. E gon lòt ti pwovèb ankò yo konn di w, se rat kay k ap manje pay kay. A di si n vle konprann, n a konprann. Sa vle di lè m wè yon bò kay la move pi wo a, se rat k ap bwote pay met sou li oubyen? Sa konpè, avan w te konprann. Lè w a, si w vle, si w vle w a konprann. Antouka kòmè mwen, kòm se ou k pa t konprann e ou k pa t klè, enben m di w li, m esplike w, tande kòmè. Tika, bonswa ou bonjou. Sa depan de lè w ap wè lèt la. Bon, rezon ki fè m ekri w, se paske mwen fè twòp tan mwen pa wè w. M ap di w, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Mwen la. Sof ke mwen gen kèk ti pwoblèm pèsonèl m ap jere, se sa k fè nou pa ka wè pou moman yo. Donk, si ou ta bezwen pale plis ansanm avè m, men nimewo sa a pou w ka rele m. 39 49 24 64. Ok Tika, mèsi anpil. Manman, manman, vini m pale w! Kèt! Ki mòd rèv sa a? E se jan nou wè m esplike nou. Epi gon lòt bagay ankò ki pi grav toujou wi. Gon lòt bagay ki pi grav. Pale, pale konpè. Moun sa ki fè aksyon an, se pa yon moun ki piti non. Kòman l pa piti a konpè? Se pa yon moun ki piti. Sa di se yon moun ki gen anpil bwa dèyè bannann. A di moun li granmoun. Li granmoun la. Sa w di m la pè a? A di li gen anpil laj. Konpè, ou granmoun ou ka konprann sa m ap di w la. M di w moun nan li gen anpil bwa dèyè bannann. Ah bon. Men, sa e ti koze m ka jere. E ti koze m ka jere. Men sèlman, n ap bezwen ti bagay, ou konprann? N ap bezwen ti bagay. Konpè, ou konnen gen byen pou sa, konpè. Ou sa ap mande bagay, mande bagay pou nou, pou nou, pou nou. Kisa n ap bezwen konsa, pè a? Nou konnen fò n gen kèk towo, fò n gen towo bèf. Gwo oubyen ti bèf? Fò n gen towo bèf. Towo bèf. Gwo bèf oubyen ti piti? Towo bèf ki nan limit. Bon towo bèf. Kòn vire tèt talon. Yon bon towo bèf ki prezantab. Kòn vire tèt talon. Fò n, konn veye tèt a nou. Egzakteman, konpè. Fò n gen ti lajan pou n depoze. Ti lajan vèt. Ti lajan vèt, wi. Fò n gen ti pijon. Fò n gen ti kodenn. Menm ti zwazo, si nou gen yon seri de zwazo ki gen de ti, bon. Tout bagay sa peyan. Sèlman konpè, m se jan m esplike w la. Lavi a pa dous menm non konpè. Men kanmenm konpè. A men konpè, la menm se m esplike w, m ka fè travay la pou ou. Men se ou k pral konnen si w vle kite pye ti nonm nan pouri, pou koupe li jiska. Men si w vle l mouri tou. Pa pale pawòl sa konpè. Si w vle l mouri. Ou konnen, ou konnen, depi ti byen yo n ap pale. A men konpè, ban m wè si m arive pou m ka. A men, wè si w arive. Ok konpè. Men pa bliye pwovèb yo non. A men ok konpè n ap pale. A bon, pa gen pwoblèm non konpè. Ok. Apa m ap dòmi e rèv lèt la Kevin te voye ban mwen an m ap fè? Bon, si Kevin pa t voye lèt sa ban mwen, sa m t ap fè? M pa ka tann ankò non pou m fè Kevin repons. Bon, e si toutfwa m ta fè l repons? Kiyès m pral bay lèt la ba li? Bon, m p ap wè ti patnè ki te pot lèt la ban mwen an pou m ba l ba li. Kisa m dwe fè nan ka sa? Ok. Antouka, m pral pale avèk manmi m pou m konn kisa pou m fè. Eh konpè! Wè, wè! Tounen non, tounen, tounen. Ok, ok. Tounen non. Depi granmoun nan rele w, fò w koze rapid. Kòm ou konnen m ap travay pou nou. Ok, ok. Sa di depi kounye a m gentan an misyon. Ok. Anben sa w konnen, m ap ba w yon ti dòz. Yon ti soulajman. M ap ba w yon ti dòz. Ou pral avè li. Ok. W a ba li la, pran ti souf. Ok, granmoun. E poko ankò bagay, poko bon la. Ok, monchè, papa, monchè. Ou konnen granmoun ou ye nan zòn nan. Ok, konpè. Li t ap bon anpil wi pè paske li pa ka sipòte pri a menm. Ok. Sa m ba. Alò pou ta pi bon fò m ta dwe ba w nenpòt 7 tèt. Men antoulèka. 3 bon tou wi pè a. M ap ba w kenbe, m ap ba w kenbe 3 an atandan. Men. Ok. Lè m rive. Ok konpè. Ok. Anèk rive, bouyi sa, bouyi li, ba l bon ti bagay. Mare ma, mare ma sou. Mare ma sou kote l pran frap la. Ok, ok. Enben ok konpè. Se jan m di w la. Mèsi wi pè a. Pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm. Oh, oh, pa gen medikaman. Ok konpè. Ok. Wa nègès ou. Ok konpè, ale, ale. Bon, la, Gwo Jewòm al vire ansanm avèk madanm li. Sa vle di, Kevens lakay li a pou kò l. Fò m fon jan m ap, fò m rive wè misye. Pou m al pale yon bagay ki enpòtan avèk misye. Ban m tou deplase. Ok. Oh! Kevens! Ah bon, genlè w bon kounya, kòmsi m wè w leve rapid. Bon, mwen anfòm wi frè m. M poko fin twò bon non. Ay, pye a toujou ap ban m ti pwoblèm, sitou lè m ap mache. Ah, ok, ok, ok. E, e, genlè matant ou pa la non, jan m wè a. Non, pa gen moun, e sèl mwen k la, pa gen moun. Bon, kounya la, e ou pitit, kòman ankò, Gwo Jewòm nan? Wi, e mwen pitit Gwo Jewòm nan wi. Ala Gwo Jewòm se papa m. Wi bon, m te rekonèt ou lontan mwen menm, ou konprann? Wi, wi. Ay, depi anvan lè m t al Pòtoprens lan, m panse m te rekonèt ou. Wi, depi ou parèt nan zòn nan, ou mande pou Gwo Jewòm, Gwo Jewòm, paske e nou k gran zòn nan. Wi, wi, yo di m sa, yo di m sa. Ok, ou konnen m konnen ou pa kapab e ou frape e ou pa gen èd. Sa vle di ke m pase jodi a la pou yon rezon byen detèmine. Ou konprann? Malgre tou m pa konn ki rezon tou. Si se moun, bon petèt m pa t konn kiyès ki te ban m kout wòch yo, petèt e ka yo jwenn, e ka moun sa yo jwenn. Yo Jisè! Oh, Aguila! Gade nou chita kè kal menn. Eh, sa kè. Mwen m pa nan pè nou jwe. Oh, gen pwoblèm menn. Si gen pwoblèm, ou pa tande sa fanmi Kervens ap fè menn. Kisa y ap fè menn? Y ap chache moun ki te bay Kervens kout wòch la pou yo touye yo. Sa w di m la menn? Jan w tande a frè m. Yo, anben sa Gwo Jera ap fè nan ka sa menn? Bon, m te jwenn Gwo Jera menn. Pandansetan m ta pral kot Gwo Jera, m te wè moun yo pral ka konpè Atou. Men ou konnen konpè Atou gwo malfèktè zòn nan baz. Gwo malfèktè zòn nan. Kounya m te di misye sa, misye te di m li pral chache yon fason pou l aranje sa men m pa konn sa misye ap fè, si l ap fè bagay la frèt men m poko fin kwè non papa. Oh! Ah, mwen deja gen yon lapè papa, m pa t ba l kout wòch. Ou gen lapè, e tout moun ki konpliks yo wi men. Mwen menm, gwo Jera, ou menm, tout anba wi frè. Antoulèka, pwoblèm pi rèd. Bon, Kervens pou byen di w, nou poko jwenn moun, nou pa jwenn okenn moun. Men pou, e pa pou sa m te pase la. Rezon k fè m pase la, se ke m vle pote èd mwen kòmsi pou mennen w lopital, e kòmsi pou ba w ti bagay, medikaman pou wè si pye a geri pi vit. Paske w konnen w nan zòn nan la, se nou k pou ede w. Ou konprann? Bon, Gwo Jera, m konprann sa w di a se vre, men Bon, m pa kwè l ap posib non paske si matant mwen ap ede m, bon, gwo Jewòm ap ede m tou, bon, m pa wè pou ki rezon pou ta vin ede m la ankò, ou konprann? Ah, oke, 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 oke. Ya, e sa m panse. Ay, kòm m pa konnen tou, bon, m poko ka ba w repons. Anben, sa n ap fè nan ka sa menm? M pa gen lechwa non mwen, m pa gen anyen pou m fè non. W ap ret tann lanmò? Ret tann lanmò? M ap fout pye m deyò wè, depi m pran yon ti kou, m ap fout pye m deyò pou m konn sa k ap fèt menm. Anben, sa pou n fè wi menn. Pwoblèm wi frè m. Pwoblèm papa. Yo, menm si nou nan pwoblèm papa, m gon lòt bagay pou m di nou. Anben pale non menn. Ban m di w, sa w fè avèk May menm? May a? Manzè ap ban m deran papa. Sa w di m la? Manzè pa ret sou mwen menn. E ni tou menn. Bon m nan menm pwoblèm avèw, yap fè tenten menn, deran yap bay jwe. Yo menn, si nou renmen medam yo menn, fòn chache yon jan pou n bon sou yo wi frè. Yo Gisèt, m gon plan papa pandan se tan w di sa. Ki plan li la frè, nap bon menn. Yo ann pale non menn, ki plan li ye menn? Yo banm di w menn, ou konnen May zanmi Nidou papa, de bon zanmi. Men sa nap fè. Yo, wap bay Nidou yon ti pay monnen papa, pou l al met pawòl sou May pou ou menn. E mwen tou, m pral kot May, m ap jere yon ti pay monnen, li pral met pawòl sou Nidou menn. Yo, men. Paske n ap bon menn, n ap pi E sa pou ta fè la e menn? Pa jan Robert pou granmesi non frè m. A monchè, yo m panse tou wi, menm si w wè non an pa sanble m menm, men m panse papa. Oh, bon pawòl ou di la e menn. Sa n ap fè, n ap lage menn. Nan menm tou al fè sa la e frè m. Ebyen, se jan w wè m di w la. Si tout fwa w ta santi bagay yo twò lou, e w a tcheke m. Depi w tcheke m, m la pou ou. Paske mwen menm, m toujou renmen ede moun. Wi, m toujou renmen ede moun. M ede yon pakèt moun nan zòn nan deja. Sa p sot lòt kote p vini, sa p pa gen kay, m ba yo kay. Fò n fè zèv. Wi, m konprann ou, men pou le moman, bon, kòm m pa konnen matant mwen fè soti, m pa konnen. Kay m poko ka bezwen èd lòt moun deyò, paske e èd anndan kay la pou m pran avan, ou konprann, e èd matant mwen pou m pran avan. Ebyen m kontan sa wi. Wi. Bon, kòm gon fason w ka toujou ede m, men sof ke pou al lopital pou lòt soti a, m gen dwa poko ka dakò. Men w ka ede m nan fason, paske m pa t konn kiyès moun ki voye wòch sou mwen yo, m pa konn moun yo. Sof ke, e moun yo m ta bezwen konnen. Ou pa bezwen enkyete w gason. Depi w wè nou sou yon dosye, dosye a ap reyisi kanmenm. Moun yo n ap jwenn yo. E depi nou jwenn moun sa yo, bagay la ap grav anpil. Wi, pase e sa m bezwen mwen. Moun sa yo se moun ki merite al nan peyi san chapo dirèk. Wi, paske m pa, m pa, m pa kwè, m pa fè moun nan anyen bò isi a pou moun nan tire kou sou mwen, ou konprann? M konnen, m konnen w pa fè moun anyen. Depi lè w vini an, ou poze w. Wi, m poze m. Wi. Bon, Kevens, ou konnen gen bagay dosye tribinal papa m pou m al jere la. M p ap ka rete non. E m te kontan wè w. Ebyen, mwen menm tou wi, Gwo Jera. Yon lòt fwa. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Ya, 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 ya. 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 M wè non madam Tali ladan. Genlè se pou Gwo Jewòm li ekri l. Enben, madam Tali genlè pa la. Fò m chache wè Dolins wi, pase m pa kwè m ap wè Gwo Jewòm. M ap chache wè Dolins pou m ka ba l li. Yo Dolins. Gen la sou. M jwenn sa nan koridò a anba, genlè se pou. Gwo Jewòm li ye. Pou Gwo Jewòm? Wi. Enben sa w ap fè menm? Si w ap wè l, ba li l wi. Men pa gen pwoblèm non frè. Ben oke. M ap ale. Enhen. An gèt! Sa m ta fè la mesye? M ta ouvè li. Kèt! Kòm se yon granmoun yo ban m bay li, m p ap ouvè. M ap ban m pote l ale pito. Konpè Atchou! Oh! Gason mwen! Oh, pitit gason m, kote w pral la? On bagay yo te ban m pote ba ou la wi. Oh, ki moun ki ba ou li? Ah, pandan m ap pase anba a m kraze yon piti li ban m ba ou sa. Ta sanble se yon anvlòp li ye. Non, yon lèt. Ah men pitit mwen, bon ou konnen m pa wè, w ap lonje l ban mwen. Li li pou papa w non. Wi. Gwo Jewòm bonjou, se madanm ou Tali. Mwen voye lèt sa a pou ou pou m di w mwen pa la. Paske, jan m wè dosye Kervens lan ye la, li pa piti, e l ap mande lajan tou. M ap tou pwofite di w m pa la, m al tcheke yon ti travay pou m ka vin pou nou konn kijan Kervens fè pran kou san l pa annafè. M ap di w tou, ou pa bezwen fè kè kase. Ou p ap pèdi madanm ou. Madanm ou renmen w anpil. Tanpri Gwo Jewòm, pran swen Kervens pou mwen. Remèd moun nan te ba ou a, bay Kervens li pou mwen, epi di l mwen pa la. E di l li pa bezwen bay tèt li pwoblèm, vini mwen vini, se mò m ap vin fè. Se madanm ou Tali. Adye! Kòman w ye la papa? Ou byen? Ou gen anpil chans wi nèg. Ou byen papa? Ou gen anpil chans wi. E papa m chache wè w paske m bezwen w, m bezwen w pou yon rezon byen detèmine papa. Ou bezwen m? Anben gason mwen, ou konnen n te gen yon randevou. E pou w chache m la? E pou bagay fiyans la? E pou fiyans lan wi. Li pa ka pou lòt bagay. Anben antouka gason mwen, mwen m prè m ap tande w. Mwen menm m pa konprann sa w di m nan la non. A di m tande w, m tande w pale men m poko janm ka konprann anyen la. Esplike mwen pi plis. Paske mwen m kòmanse. Se Tali ki voye lèt la pou ou. Ok. Men li di w konsa, li p ap la, li pati l al chache travay. Kòman l al chache travay la? Bagay sa m poko ka konprann li. Kòman l al chache travay la? Ou pa konprann pè a. L al chache travay. Men piga se dosye Kervens sa k fè l pati non. Kounya la li di w fò w jere Kervens pou li. E li menm, sa l al fè? L al chache travay pè a. Non, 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 m pa nan bagay sa. A di li ap pati, se lèt pou l voye ban mwen. Pa vre? Se lèt pou l voye ban mwen. Ou ka pa t gen tan pè a. Non, pa t kesyon de pa gen tan, e de granmoun, l ap kwaze ak mwen, l ap mete m chita, n ap pale ansanm, epi bagay ap regle. Li pa ka vire do li, li pati e lèt pou al voye ban mwen. Ki bagay sa? Men bagay, men m pa konnen mwen menm. Men ou m gentan konn sa k ladann li, men m pa konn gade anyen. Ou mèt kenbe afè ou, men mwen menm afè bagay sa fò m chache konnen. Toutan se yon travay, travay, travay. E mwen k gason kay la. Fò m konprann sa k ap fèt la. Ou nan ka chache ti travay tou. Non, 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 non. M pa di l mwen nesesite. Dayè mwen se yon grandon, si lajan mwen fini, mwen gen bagay pou m vann pou m regle afè bagay Kervens lan. Ki bagay sa? Pè a li di kon a fò jere Kervens pou li. Afè bagay jere Kervens sa mwen m pa konnen l. Men yon lòt bagay ankò fè m pi mal nan peyi a. Avan yè m ap dòmi de men nan fouk. N ap dòmi de men nan fouk, dra m chire m pou m lè l vini an menm m voye dra nan kwen nèt. Bon m pa konn kote m pral jwenn vye dra sa non. A di kounya la m pral dòmi nan fredi ankò. Men mwen m pa nan bagay sa. Afè afè bagay sa. Anben pitit mwen kòman nouvèl yo ba w ba mwen. Menm si san m gate. Anben pa gen pwoblèm non. Fò m gade kòman bagay sa ye. M pa kwè e travay la pa e travay vre. Pase nan moman sa la afè travay la mwen m pa di m jennen. Piga gad ti boubout li gen nan bwa a non men jan m rayi jan m gen nan fout mesye. Pantalon m fin chire nan bagay sa yo. M wè si m arive lakay. Kòm yo te ban m yon remèd bay Kevin, m ap oblije fè l. Kevin se Kevin soti pitit mwen tou, m ap oblije fè travay la pou li. Ban m ban m wè sa m ap fè pou Kevin. E jan w wè m di w la, se limouzin mwen met nan pye m nan. Nan wè ouzin nan menm, e pati m ta pral pati. Ou gen anpil chans ou jwenn mwen la. Ou gen anpil chans. Oh oh e papa ou fè yon gwo erè wi e pa pou bagay fiyans lan m vin la non. Kòman e pa pou bagay fiyans lan w vini an? Bon monchè ou fè. Kòman e pa pou fiyans lan? Ma ou konnen fiyanse la gon bagay ki pa, ki toujou an kou papa. Sèlman, sèlman, pa bliye m di nou, si n bat nou fè fiyans sa pa fèt, ni ou menm ni papa w, nou toulède ap pase. M pa lo wi. M pa lo mwen. M pa nèg ki jwe. M pa nèg ki jwe. Antouka, kòm ou vin kote m pou yon lòt bagay, yon bi byen detèmine, enben gason mwen, pale m ap tande. Wi papa. Pa vin gate san m la, m ap tande w pale. Wi, ou konnen tout bagay enpòtan papa. Wi, tout bagay enpòtan. Fiyans lan enpòtan e sa m ap di w la tou. Pa gen pwoblèm. Li ka pi enpòtan ke fiyans lan. Pa gen pwoblèm gason. Antouka, m ap tande. Ok. Kèt mesye! Dat tonton m pati la a matant mwen la mesye. Yo pa janm vini bon men m santi pye a ap fè m mal la toujou. Genlè yo pa jwenn okenn rezilta. Oh Kervens! Oh tonton! Monchè oh pwoblèm pi rèd pitit mwen, pwoblèm pi rèd. Kòman pwoblèm pi rèd la? Pwoblèm. Kote matant mwen? Madanm, madanm mwen di m li pati. Pa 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 wou Ah pitit mwen wap met gravay wap fè bagay la angrave plis wi. Pati w di wi. Monchè mwen yo kite yon lèt bay Dorlens pou voye ban mwen mwen m konnen m pa wè. Kote Dorlens ki konsa Dorlens nan bwa la? Dorlens la. A di li di mwen ou tande l pati l al dè travay. Èke m di madanm mwen m jennen m pa di l. Kòm e timoun ou ye gen kèk bagay men sa kon pati ban m ba ou pou w pase sou malad la pou w bwè tou ou konprann. Men m pap twò rete non. Tèt chaje. Anben, tou mete yon ti bagay sou li mwen, rès la ma bouyi. Men ki pa yon pwoblèm gason. Oh, matant mwen pati, li di w l al nan travay. Monchè mwen kite yon bagay yo rele lèt mwen m pa konnen, ou konnen m pa wè, m pa konn wè nan bagay sa yo. Anben, kouwè sa lè kèk lèt pou bwè. Ok. Tèt chaje tonton. Bon talè a la e plenyen m ap plenyen. Pye a tèlman fè m mal la. Monchè, ti nonm nan kanpe m sou wout la. Ti nonm nan kanpe m sou wout la, li li bagay la ban mwen. Ou konnen mwen menm m pa wè nan bagay sa yo. Monchè, antoulèka m pa. Non, matant mwen mal fè, matant mwen mal fè. Pase. M pa rete. Ou gen byen, ou gen byen. Non, m pa, m genlè m pa gen byen. Yo di w ti nègès la li. M pa kwè non, matant mwen, matant mwen p ap fè yon bagay konsa. M pa kwè pitit gason m ale. Anben oke gwo je. Wi. Monchè pè a, sa m vin di w la, m tande yo di m konsa, e pa tande, m konnen tou, papa m vin kote w, avèk tout fanm li an. E m konnen kisa w fè. Enben, yo te vin kote mwen, yo te vin regle afè granmoun yo. Yo te vin kote m antanke granmoun a granmoun. Yo te vini, yo te vin prepare yon ti pyès, yon senp ti bagay. Men w pa gen rezon pou w a sa. Ou pa gen pè pou pè, ou pa gen rezon pou w a bagay konsa. Non papa. Granmoun vin kote granmoun, granmoun fè bagay avèk granmoun. Nou planifye afè nou. Papa, bon m di w, èske w pa sispèk m nan bagay kout pyès la menm? Èske w pa nan bagay kout pyès? Wi, èske w pa sispèk m ladan? Non, non, pa ladan. Pa nan bagay sa non. Anben, si w ta wè m ladan papa, fò w ta fè yon jan, sa w ap fè si w ta, si toutfwa. Si toutfwa w ta ladan. Kòm se ti gason mwen ye, m ka amelyore bagay yo pou ou. Men pou m amelyore yo a, fò fiyans lan fèt wi. Si fiyans lan pa fèt, epi ou nan sa yo vin fè a la a, w ap pase. W ap viktim wi. M pale w. Sa vle di la a, bagay yo nan men w, e si w a degaje w a fè sa w konnen, sa k ap bon pou ou an w a fè l. W a fè li. Si w konnen nan farin w ap pase mwen, ou mèt pase m nan farin. Si fiyans lan pa fèt, anben depi w nan sa k vin regle a la a, ou deja pase. Bon, monchè pè a, m p ap ba w manti, depi semèn pase a, kè m ap kase, move rèv sèlman m ap fè. E sa fè m chaje wè w la wi, ou konprann? Konprann? Anben gason mwen, depi w pa annafè, kè w pa gen kase pou l ap kase. Pa bezwen pè anyen, kè w pa gen kase pou l ap kase. E nan bat ap kase kase sa a, ou ka anvi kole l, ou pa ka kole l. Non pè a. Kè w pa gen pou l ap kase depi w pa annafè. Ou konprann sa m di w la? Oke pè a, ou konnen ti jèn nou ye? M konnen sa. Ti pwoblèm ka toujou pase. Avèk tou, menm kontan nan bagay sa yo, ou konnen. M p ap janm mòde dwèt k ap ban m manje, m p ap janm, m p ap janm mòde. Egzakteman, e sa m konnen. Ou konprann sa m di w la? Men antouka gason mwen, se fè afè w dwat. Fè afè w akile dwa an mòd granmoun. Fè afè w dwat, pou w pa tonbe nan sa k pa bon. Sinon, bagay ap rèd pou ou wi. L ap rèd pou ou. Bon, pè a genlè malè wi. Men antouka, ou te gen anpil chans ou jwenn mwen la, mwen menm se te pati m ap pati. Ou wè m gentan mete ti bagay mwen sou mwen la, e lari m ap pran. Ok, pè a. Antouka gason mwen, ou mèt ale ak kè poze. Ou pa bezwen pè non. Wi. Men sèlman, fè afè w dwat. Wi, bagay ap regle. Fè afè w dwat. Semèn k ap vini an. E sa. Semèn k ap vini. Semèn k ap vini, papa. Chak semèn. Pa gen pwoblèm. N ale, papa. Anben, pa gen pwoblèm non, frè mwen. M kontan. Kontan tou, frè. Oh! Nidou, sa w gen ou tris konsa? Amay, wa konnen m toujou an dout de bagay gwo jera sa, bagay sa ban m pwoblèm. Sa vle di la, ou toujou ap panse ak bagay gwo jera sa toujou? Amay, m gen dout, gen bagay gwo jera ap regle, M pa ka konnen. Ebyen, e pou mete pye w nan dlo pou konn kisa w ap fè? Nidou, pale m de fiyans lan non. Ebyen May, se sa k fè m di w mwen gen yon dout la wi. Li pa janm vin pale m de afè fiyans lan non. Menm lakay la li pa vini non. Sa w di m la? E kwè l te di l kòmanse regle bagay fiyans yo? Jan m wè a la May, gèlè Gwo Jera se manti l ap plede ban mwen sèlman. Kèt! Èske si m di manman m m pral wè Kervens, l ap dakò? Bon, antouka, m ap eseye di l sa pou m wè. Manman! Pitit fi m! Vini m pale w silvouplè. Men mwen wi pitit fi m. Bon, apa w rele m ou pa di m anyen? Oh oh, manman, on bagay m ta di w, m pa menm konn si w ap dakò non, paske tout lide m di m, ou p ap asepte. Ou konn tout sa w di m pitit fi m, m ap asepte paske on sèl pitit la m gen. Bon, May, epa w pa di m anyen de bagay Tika a? Sa k pase? An, ok, m t ap bliye vrèman. Bon, m te jwenn avèk Tika dènyèman an. Nou te pale, li moutre m kote l rete. Te gen yon long konvèzasyon. Ah, ok. M kontan sa. Men, ou poko pale avè l sou dosye m bezwen zanmi l lan non? Non, m poko pale avè l de sa non. Paske, m pa ka annèk kouri al di l sa konsa, paske gen bagay m pa ka annèk voup voup. Fò m pran ti tan, ou konprann? Ebyen oke madanm, m konprann ou. Bagay la ye konsa, ye pe zape, ofiramezi, epi tou. Oke May. May, an pasan, ou pa janm pran nouvèl Kervens ditou? Non, pou byen di w, m pa pran nouvèl li. M pa konn sa k ap pase de li. Bon, Nidou, m pa rete non, paske m gen yon bagay m pral fè, m vrèman prese. Ebyen oke May, ale non. Kòm m wè w ap reflechi Nidou, priye Bondye pou Gwo Jera vin kote w. Ebyen oke May, mèsi pou konsèy la. Manman, e mande m t ap mande w pou m al wè Kervens lakay li wi paske m pa janm wè l. Oh! Kisa? Non, bagay Kervens sa, m p ap asepte avè l ditou. Li lè pou mete bagay Kervens lan de kote. Oh, poukisa manman? Non, m pa asepte avèk sa. Pou al wè Kervens, kot Kervens rete? Oh, manman, poukisa w pa vle m al wè Kervens lan? Bon w konnen se sèl li menm mwen gen kòm zanmi nan zòn nan. Non, m pa dakò. Afè bagay Kervens la, m pa dakò. Deja gon pakèt bagay k ap pale nan zòn nan de Kervens, m pa asepte. Dakò? Manman, sa m pa renmen sa ditou. Ou deja konn Ayisyen se yon bèt ki renmen pale. Sa k pou di w si e pa foulay y ap fè sou ti gason an? Kit se te foulay, kit te verite, kit se pa verite, m pa dakò pou al ka Kervens. Oke, m fin pale. Kèt! Kisa m ta sipoze fè nan ka sa? Èske m ta sipoze siveye manman m pou m ale oubyen m sipoze ret tann toujou? Bonswa Nilou. Bonswa Bichette, kòman w ye? Anfòm wi, apa m pa janm wè w. Ah mwen la, ou konnen mwen poze m. Ah ebyen e sa wi. Poukisa w kanpe m sou chemen m la Bichette? M prese wi. Nilou m gon misyon pou ou wi. Ki misyon l ye la? Ah, ou konnen m t ap pale a May, pa vre? M konnen sa wi. M ap pale avè l, l ap pede ban m sans, l ap pede meprize m. Sa m gen pou ou la, se pou pale avè l mwen. Ebyen oke baz. Men, m pa gen pwoblèm pou m jere sa pou ou non. Men ou konnen. Se pou m jere m. Ah, si se pou sa, ou konnen m pa gen pou, m pa gen pàn sa yo. Ebyen oke bro. Avèk vèt m sèvi, kenbe sa. Dakò. Ebyen oke baz. Kounya la m jwenn lajan, m pral travay pou ou. M garanti w ap bon sou may. Ebyen oke, m kontan sa. Ebyen oke baz. N ap ale. Dakò. Bonswa, May. Bonswa. Ou pa ke vin bèl, May. Vrèman? Wi. Mèsi. Dakò. Bon, m jis kanpe w nan oto la. Se yon misyon m anvi ba w jere mwen, silvouplè. M pa konn si sa ap deranje w. Ok, ki misyon li la? Bon, m panse ke zanmi ni dwe ye, m panse li esplike w tout bagay. Paske ou se bon zanmi m. E m menm kwè ke ou konnen m t ap koze avè l. Byen si. Bon, se pa ou menm mwen m te ka pase mwayen posib pou m te ka bo sou Nidou. Paske m vrèman renmen Nidou. Bon, se misyon sa m t ap ba w jere mwen. Ebyen, pa gen pwoblèm. M ap jere misyon an pou ou, men m pa travay san lajan. Bon, m te gentan met sa nan tèt mwen paske m konnen pa gen anyen nan peyi a ki fasil. M te tou mache avèk lajan pou m mete yo. Byen kontan konn sa. Kòmanse kale m lajan pou m ka fè travay la. Waw, ou pa manke prese. Wi. Tèt chaje, men non. Antouka, m pran sa men sa poko lajan non. Pa gen pwoblèm depi misyon an akonpli, m ap peye w. Ebyen oke Jòbè, misyon an deja nan men m wi, m pral travay pou ou. Ou mèt kwè nan mwen. Ou mèt konte sou mwen. Ni dwat nan de pla men. M pral travay pou ou. May, pa fè erè. Lajan m nan men w deja. Menm si w wè m parèt anfas ou kou en ti mouton, e pa tout langè m sa. Pase m gentan peye w. E kon m pale avè w deja, ou mèt tèt frèt. Ebyen oke May, m konte sou ou. Dakò. Ke! Ki nimewo sa k ap rele m nan? M pa konn nimewo sa non. Alo Tika? Alo? M pa wè kiyès non. Oh, sa vle di ou gentan bliye vwa m? Se Kervens wi. Oh, Kervens, ou fè m sezi wi, dat m pa janm tande w. Apre sa, kijan w ye Kervens? Oh, ok. Ou konnen, Mwen anfòm wi Tika. Kijan manmi w ye menm? Manmi m anfòm wi, sof ke nou enkyete paske n pa janm tande w. Oh Nidou pitit! Big duel! M gen zen pou ou madanm. Banm zen, banm zen, m gen zen pou ou tou wi. Asiw la pou n pale. Sak cho, sak cho, dim non. Kounya la May, banm zen paw la mwen m pral baw zen pam nan. M plis anvi konn paw la, ban mwen, ban mwen, ban mwen. Paw la genlè pi bèl wi May. Ebyen ok pitit. Pale non. Ou pa konnen m sot rankontre avè Jean Robert talè a la? Jean Robert ou di wi May. Wi Jean Robert. Kisa l fè? Li sot banm kòb, m tande pou m koze avè w pou li. Hehey! Sa w di m la? Wi se jan w tande a pitit, zen an près. Talè a m sot kontre a Gisèt tou wi. Banm zen, banm zen. Li sot banm kòb pou m koze avè w pou li wi. Big duel! Epi mawozo sa yo menm e sa yap mache fè? Di m konbyen kòb li ba ou? Ah! Men ni pitit! 20 dola, 20 wi hey! Big duel! 20 dola li ban mwen tou wi. Hey! Ebyen pitit, nou te gen menm misyon. E menm misyon nou gen wi. Kounya la May, nou pran kòb la, kisa nou pral fè? Zen an melanje. Hey! Ebyen ok madanm, pa gen sa n ka fè pou yo. N ap gade pou sa n ka fè pou mawozo yo. Ap pase tete yo nan kaka. Antouka Nidou, e pou n kale tèt yo, n ap manje je yo. Pitit, chak lè nou wè yo, n ap ba yo yon bout pawòl. E y ap vide kòb sou nou. Epi nou pap janm fè travay la non. Non pitit. N ap manje lajan yo. Yo pase sou tèt yo tou. An, dakò, nou pa bezwen bay tèt nou pwoblèm. Mwen la, sof ke m gen kèk bagay m ap fin jere. Apre sa, n ap ka wè anfas. Oke, Tika? An, oke. Mwen panse avè w anpil wi. Mwen menm tou wi. Mwen panse avè w. M panse ou te jwenn lèt mwen te voye pou ou a. Oh, mwen t ap bliye wi. Mèsi anpil wi pou lèt la, Kevin. Woy! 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 Woy!